Salut tout le monde, mwen di nou mèsi dèske nou toujou sipòte nou, nou toujou gade videyo yo, nou pataje yo. E si nou poko abòne, jodi a se jou pa nou li ye, please, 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 klike sou abòne, klike sou notifikasyon lè videyo sòti pou nou ka konnen. Jodi a manmi la, manmi pote bon remèd pou nou. Gade videyo yo, voye videyo yo bay zanmi nou, voye yo bay madanm nou, voye yo bay mennaj nou, paske jodi a nou pral aprann anpil avèk manmi. So chita, pa voye nou ale, an nou aprann ansanm. Bonjou tout moun, kijan nou ye? Jodi an se Lili ankò, avèk tout Mimin. Epi m ap pwofite di nou mèsi paske nou te abòne, nou te share, nou te like. Semèn dènyè la m te pale de gason yo, jodi an mwen vin pale nou de fi yo apre akouchman nou, kijan pou nou antreteni kò nou, epi kijan pou nou kenbe ti koze nou kòrèk tou. Ok. Nou konnen lè nou fin akouche, pandan n te gen tranche a, nou fatige anpil, n ap fatige kò nou, pafwa nou konn fè yon nwit nou pa dòmi, nou fatige oubyen yon jounen n ap fatige kò nou, n ap pouse, n ap bagay kounye a kò a dilate. Koz kò a dilate a ou bezwen fèy pou kapab retresi kò a pou kò a vini nòmal jan l te ye. Se sa k fè w wè lè w fin akouche ou santi w fatige, tout kò a ap fè w mal, ou bezwen fèy pou w kapab kenbe kò a fèm. Fèy n ap bezwen pou nou fè beny yo paske abityèlman nou konnen ayisyen yo depi nou fin akouche fòk nou pran beny, fòk nou pran tizàn, fòk nou gen bagay pou nou fè twalèt nou. Ok. Pou fè beny lan, w ap bezwen yon zoranj si, w ap bezwen fèy zaboka, w ap bezwen kòs zaboka, w ap bezwen fèy mango fil, w ap bezwen kòs mango fil tou, w ap bezwen fèy koton, pran plim nou pou n ekri, w ap bezwen zèb aklou, w ap bezwen fèy kayimit, w ap bezwen fèy monme bata, w ap bezwen fèy kachiman, w ap bezwen fèy asosi, w ap bezwen yon mòso savon lave pou beny lan. E pou beny lan, si nou fè sezaryèn, nou p ap benyen. Petèt nou ka benyen aprè, lè nou geri. Men si n pa fè, si n fè kouch nòmal, n ap bezwen fèy sa yo pou nou pran beny lan. Oke? Lè n ap pran beny lan, n ap mete tout fèy sa yo bouyi. Lè yo fin bouyi, n ap mete asosi a ladan l, n ap mete tout fèy kayimit, tout bagay yo ladan l. Fèy papay pou lache kò nou. Fèy papay la pou lache kò nou, nou tande m mansyone fèy koton. Fèy koton an li menm se pou bat estoma w pou lèt ou ka vini. Paske lè w fin akouche, ou konnen lèt la li angòje w, tete yo rèd, y ap fè w mal, fò ou bezwen yon bagay pou lèt la ka koule. Se fèy koton an k ap fè travay sa. Lè w ap benyen, w ap tanponnen kò w. Epi w ap pran zoranj si a, w ap savonnen tout kò w avèk zoranj si a kòmsi se yon savon l ye. Epi mòso savon an lave a li menm, w ap savonnen figi w, savonnen dèyè kou w, savonnen tout anba bra w, savonnen tout jenou yo paske yo fè w mal, tout anba pla pye w, tout la w yo, manm yo, e avan bra w, tout w ap savonnen tout epol ou avèk zoranj si a, savon an, tout rèl do w, w ap savonnen. Lè w fini, men lè beny lan fin bouyi, w ap retire yon tas ladan li. W ap mete l sou kote w. Epi, w ap benyen. Fòk ou mouye tèt ou tou, fòk ou koule tèt ou, tout kò nèt. Ou fin met chodyè beny lan atè, w ap retire yon tas mete la. Epi, w ap retire enpe ladan li, w ap pran nan kòs yo ou te mete bouyi a, w ap met kòs yo nan yon po, w ap pran enpe dlo mete nan po a, sa vle di pou fè tizàn, sa vle di w ap separe beny lan. W ap pran nan pou fè tizàn. W ap pran kòs yo ki te bouyi ladan nan, w ap met nan po a, epi w ap pran yon tas, tas sa li menm se pou bwè, w ap met enpe pou bwè. Rès la pou fè tizàn. Men beny lan li menm w ap kite li pou l frèt, se pa pou l frèt nèt non, mezi w ka sipòte. M pa voye nou al boule po nou. M tande lè n fin akouche, se pou nou pran yon beny vapè pou nou boule po nou. Non. W ap met men w ladan li, w ap pran l mezi kò w ka sipòte. W ap pran beny lan mezi w ka sipòte. Kounye a w ap chita, paske ou pral vide sou tèt ou tou, sa vle di si l twò cho nèt, kòman w ap fè vide l sou tèt ou? Ou pa kab pou vide sou tèt ou, ou pral kwit kran tèt ou. Se konbyen jou apre moun nan fin akouche pou li pran beny lan? Bon, moun nan te lopital. Sa vle di l fè 3 jou lopital oubyen l fè 5 jou lopital. Kou l antre lakay li, lelandemen, l ap fè beny li. Paske l te gentan gen tou afè l lakay li. L ap fè beny li, men si depi l sot lopital, li prè pou l benyen. Kounye a la menm, lè w ap benyen, epi kounye a w ap chita, w ap savonnen tout kò w, ou chita sou yon ti ban, paske w fèk akouche, ou pa ka akoupi. Se pou chita sou yon bagay. Si se sou, si se akoupi w ap akoupi ou pa gen ti chèz pou chita, w ap chita sou talon pye w. Sa vle di pou soutni chouchoun nan. W ap kenbe li paske anndan vant lan poko bon, tout bagay yo, yo anndan vant lan yo poko bon. W ap chita sou yon ti chèz, lè w fini, ou fin savonnen tout kò pou vide dlo sou, kounye a lè w ap vide dlo sou tèt ou kounye la, tas dlo a w te wetire a, w ap leve l met nan bouch ou, w ap plen bouch ou, poko ap bwè l non, w ap plen bouch ou. Ou mete yon grenn sèl nan bouch ou, epi kounye a, e pa priz sèl fen non, gwo sèl la, ou mete yon grenn sèl nan bouch ou, epi w plen bouch ou avèk tas dlo ou te wetire a, epi moun k ap vide dlo al vide l. Ofiramezi moun nan ap vide dlo, w ap bwè, w ap bwè, w ap bwè, w ap bwè pou jis ou fin bwè nèt. Ou konn pouki ou fè sa? Se pou dan w. Ou fè sa pou dan w, pou san yo, pou yo pa desann nan dan w, pou pa vin gen mal dan. Ou fè sa, kounye la menm nan, ou fin benyen. E sesi, w ap pran 3 beny. Toule 3 beny yo w ap fè yo menm jan, w ap pran 3 beny, 3 tizann. Tizann nan li menm se nan menm beny lan ou fin bouyi a, m te di deja n ap retire kòs yo, nou mete yo nan yon po, nou pran enpe dlo, dlo nan beny lan nou mete ladan nou bwè. Li move! Men sa k fè moun yo, yè konsa yo pa ka geri vit, yo pè remèd. Pandan depi w fin pran sa anndan vant lan fò l geri paske anndan vant lan, ou wè lè w fin akouche, lè w met kotèks la, ou yon seri de bagay w ap, w ap, w ap, w ap rann, tout sa w ap bay yo se anndan vant yo soti, ou bezwen pou anndan vant lan geri. Yeah, ou fè 9 mwa w pa wè règ ou. Yeah! W ap bezwen anndan vant lan geri, se sa k fè w mete zèb a klou ladan l, zèb a klou a e pou geri andedan vant lan. Kounye a la menm, epi toutotan w ap benyen, w ap peze vant lan. W ap azoran isi a. Kounye a menm sa se premye pati a. Kounye a la menm, ou kite rès la, paske w mete fèy maskreti tou. Nan beny lan fò w mete fèy maskreti. Men, nan menm beny sa w met fèy maskreti ladan l. Kounye a lè w fin benyen nèt, kounye a w ap fè twalèt ou, rès dlo a ki rete, ou gen dlo pou fè twalèt ou tou. Kounye a lè w ap fè twalèt ou, w ap pran fèy maskreti a, se avè l w ap fè twalèt ou. W ap fè twalèt ou ak fèy maskreti a, epi kounye la menm nan, w ap tanponnen chouchoun nan monte avèk fèy maskreti a. Wè, avèk fèy maskreti a, w ap fè sa. Kounye a w fin benyen maten, nan aswè, ou va vle di ou tou fè twalèt ou. Kounye a nan aswè, lè w pral dòmi, ou pral fè twalèt de bò ankò. Twalèt de bò la li menm ou pral mete kalbas kourant, fèy kalbas kourant avèk menm fèy maskreti sa ou pral bouyi kounye a pou fè twalèt ou aswè. Lè w ap fè twalèt ou pran ni fèy maskreti a ni kalbas kourant lan, ou fè menm travay la. Ou fè twalèt ou, epi kounye a w ap peze kò w avèk li. Peze chouchoun nan, peze l avèk li, avèk fèy maskreti a ak kalbas kourant lan. Men, si se te si se premye pitit ou te koud, ou pa ka fè twalèt ou avèk dlo cho. Ou ka fè l ak dlo ki tyèd, pa cho paske ou pa ka itilize dlo frèt, ou oblije, dlo a oblije tyèd. Paske si dlo a cho, l ap fonn layilòn nan ki koud ou a. Sa vle di fil la ap pete avan lè li. Ok. N ap antre nan koze twalèt la. Men sonje asosi an ki bouyi nan beny lan, li menm n ap pran li, n ap mete l nan mitan tèt nou. Epi n ap mare tèt nou, paske fò n kenbe kò nou cho. M wè moun yo fin akouche, yo nan tout lari, yo nan tout fredi, mwen menm m pa konn kot bagay sa a soti. Sèl bagay mwen di, wi, m pa konn kot m sezi. M konn wè moun ak ti bebe l nan men li akouche yè epi l nan makèt ak bebe l nan tout fredi, li pa menm mare tèt li menm. Fò nou kenbe koutim peyi nou, jan yo te konn fè avè nou Ayiti. M pa di nou pou n boule kò nou, paske se sou tan lenbo. E sou tan lenbo moun yo te konn kouche chita sou yon bokit vapè epi kouvri tout tèt li a bagay tan lenbo. Sou ki tan? Tan lenbo. Pa gen bagay sa ankò. Ou kenbe kò w cho pandan 15 jou. Pandan 15 jou pou ap fè twalèt ou a ti bonm avèk fèy maskreti, fèy kalbas kouran. Pandan 15 jou ou fè sa. Apre 15 jou ou gen dwa sèvi avèk lòt dlo. Men pandan 15 jou sa tou, se pou w bwè bagay ki cho, pa bwè anyen glase. Vant fè mal nan kò nou, nou gen tout kalite pwoblèm. Oubyen nou fin fè yon pitit, nou pa ka fè lòt ankò. Nou gen do fè mal, vant fè mal. Nou pa ka fè pitit ankò. Sa vle di se pou nou kenbe kò nou cho pandan 15 jou. Sa fè w 1. Ou pa gen dwa fin fè yon pitit yon semèn, 2 semèn pou al nan fè sèks. Anndan vant ou pa bon. Se pou nou kenbe kò nou omwen 2 mwa, 2 mwa edmi. 3 mwa. Mwen menm lontan, mwen menm sou pitit pa m yo, se apre 3 mwa. 3 mwa menm. W al nan bagay sa. Men kòm kounye a, bagay yo chanje kounye la, ou gen dwa si w vle eseye a 2 mwa edmi, bon oke se ou. Men, anvan sa, se pou nou kite koze a geri, paske l poko geri. Se sa k fè w wè lè w mete kotèks la, w wè yon seri de bagay w ap gade nan kotèks la, san an fini sou ou, men w toujou mete kotèks ou sou ou. Mwen menm lè m te fè pitit, m met kotèks mwen sou mwen jiska 2 mwa, 2 mwa edmi pou m bouche kò m pou van pa antre. Ou konprann? Mwen m pa di nou pou nou fè tout koze sa yo. Sa se nou menm. Men, kenbe ti kò a kòrèk, fè twalèt nou avèk kalbas kouran, fè twalèt nou avèk fèy maskreti an, fè sa pandan 15 jou, l ap bon pou nou. Epi leswa, bwè te jenjanm nou leswa. Pou tizann nan li menm, nou fin mete li, nou fè jounen an n ap bwè. Lè nou fin manje, se li pou n bwè pou dlo. Kou l fè 4 è, jete l, pa bwè l ankò. Demen si Dye vle n rekòmanse. Sesi, 3 beny, 3 tizann. Men 15 jou pou nou fè twalèt nou avèk fèy ti bonm nan, fèy maskreti, fèy kalbas kouran pou nou fè twalèt nou. Nou tande byen sa m di nou? Kounye nou fin akouche. Si yo pa tande w, regad videyo a. Pou nou pa bwè bagay glase. Ou konn sa bagay glase a fè w? Li fè w pa janm seche. Li fè w toujou ap rann, toujou gon dlo w ap bay. Men depi w pa pran bagay, pran kè pou nou menm si nou pa ta ka fè 2 semèn nan, at least fè yon semèn edmi nou pa bwè anyen glase ditou. Pou n kenbe anndan vant lan cho. Nou pa wè lè bagay frèt ta tonbe anndan vant nou, li ba nou vant fè mal, kenbe anndan vant nou cho. Alò jodi an. Bwè te jenjanm. Te jenjanm nan bon anpil. Jodi an mwen te vin eksplike nou, m te vin pale nou de sa. Paske sa se yon gwo pwoblèm li ye nan kominote a. M pa konnen si lòt moun yo, m pa di nou gade sou yo. Men nou menm lakay nou, kenbe kò nou, chalè a pou nou kenbe nan kò nou. Epi, ki pou kapab fè anndan vant lan pou l geri vit. Toutotan n ap pran bagay frèt, nou p ap janm geri. Epi sorry, gen kòmsi gen moun ki jèn, yo fè timoun yo pa gen manman yo avè yo, pa gen moun ki Wi, men se sa k fè m vini la, m esplike yo. Mande granmoun, gade videyo sa, pataje videyo avèk Si nou pa gen moun avèk nou. Depi nou konnen nou ansent, nou pral akouche, chache granmoun. Achte tout fèy nou mete la. Pou nou mande kisa pou nou fè. Depi anvan achte fèy nou met la, epi kounye la menm nan, menm si nou pa gen moun, kou nou santi kouraj nou, nou kapab, menm si nou pa ka benyen sou 2 jou, sou 3 jou, sou 5 jou, li mèt sou apre 8 jou depi nou santi kouraj nou, kòmanse pran 3 beny lan. Yeah, epi achte fèy yo met la avan nou akouche. Mwen di nou tout fèy yo deja. Fè fin akouche epi pou van ap antre nan tout kò w, tout zòrèy ou, tout anba bra w, tout deyò, tout pye w, nou pa gon chosèt nan pye nou, nou pa gen anyen. M pa di nou fè sa pou 3 mwa. Pou n kenbe kò nou fèmen pou konbyen tan? Sitou si w akouche nan mwa fredi, ou pa ka akouche nan mwa fredi epi w sòti tèt ou pa mare, ou pa met chapo, ou sòti. Ok, sa vle di, se sa m te pote pou nou jodi an, epi m ap kite nou avèk yon pwovèb. Pwovèb la se kwoke makout ou kote l ka rive. Kwoke makout ou kote l ka rive. Ou pa ka mete yon makout pou l ap trennen atè, se pou w mete l, li te mèt se valiz ou, Kwoke l prèske. Epi lòt koze ankò m t ap di nou m te bliye, lè nou fin benyen tache vant nou. Piga n ap mache, nou fin pran ben lan, tache vant ou. Epi kenbe vant ou tache tout pandan 2 mwa a, ou poko ale nan fè sèks la, toujou kite vant ou tache, met bann ou pou tache vant ou, pou kenbe vant ou, tache vant ou. Apre nou fin benyen, premye bagay ou fè se bann ou pran tache vant ou. Epi w al kouche nan kabann ou kote pitit ou. Ok, mèsi bokou. M renmen nou tout, bonne semaine à tous. Epi si nou te akouche nou pat gen chans pou nou te benyen nou ka gen ti pwoblèm ti vant fè mal toutan, manmi ap fè yon videyo pou nou lap pot remèd pou nou poul esplike nou si nou pat gen chans fè tout remèd sa yo lè nou te akouche manmi ap pot remèd pou nou si nou toujou gen do fè mal vant fè mal nou konnen si nou santi nou pa jan nou te ye avan nou te fè timoun nan manmi ap pot remèd pou nou so gade videyo yo aktive notifikasyon nou lè videyo yo sòti pou nou ka konnen ok les amours so nou di nou mèsi dèske nou gad toujou gad videyo yo nap wè avè nou lòt semèn bye. Bye.